Alo? Manmi. Dime. ¿Dónde estás? Estoy aquí en la piscina con María. Ya me arregló el pelo. ¿Eh? ¿Qué tú dices, mami? Espérate. Aló. Dime ahora que se conectó del wifi. Aló. ¿Qué tú dices? Estoy en la piscina, mi amor, con María. Bajamos ahora que ya me terminó de arreglar el pelo ya. Ah, ok. Thank you, my love. Thank you. Ok, bye. Tande sa m di w, e nan pisin nan li ye la. E nan pisin nan, li di w dam nan fin ranje cheve l. E nan pisin li, l ap relax li, frè. Lè w rich se bèl bagay. Rachel kontan, Rachel di gade yon nèg mesye. Rachel di m panse misye blòf li ta bay wi. M pa voye madanm mwen nan studio papa. Lè madanm mwen bezwen fè zong li, m bay dam nan kontra depi madanm mwen bezwen fè zong li menm lè m pa la. Pou l vin lakay mwen pou l vin fè zong madanm mwen lakay li. Madanm mwen gen tout, m gen fè, lè m rive lakay mwen m ap moutre w frè. Madanm mwen gen studio l lakay li menm, gen chanm ni fri 0 degre Celsius Fahrenheit, ki gen studio l, ki gen tout bagay li ladan l. Depi fanm fè kò w kontan frè, e sa k fè, e sa k fè bagay Tony Mix lan manje m konsa frè? E sa k fè bagay madanm Tony Mix lan manje m konsa frè? E sa k fè bagay madanm Tony Mix lan manje m konsa frè? Paske m konn kisa sa vle di lè w gen yon bon fanm. Lè w gen yon fanm, depi w wè w gen yon fanm li pa sou TikTok ap di betiz. Bon ki nèg serye ki pral pran yon fanm tankou Christoo? Yon fanm k ap di w betiz sou entènèt tout tan. Se salopri parèy li k pou pran l. Se yon reyalite ke l ye. Yon moun ou mèt fache, ou pa fache avèk gade w. Pa gen nèg serye k ap pran fanm k ap vin di betiz sou entènèt. Paske bagay sa yo ap rete. Fanm se yon moun ki ta sipoze gen klas ke l ye. Ou panse si pè Jojo ba Chantal la, gon moun serye k pral pran Chantal? Malgre l fè tout efò ke l ta sipoze fè nan lavi l, yon fanm endepandant, k ap travay maten, midi, swa, men gen de nèg ou pran nan lavi w, gen de fanm ou pran nan lavi w, li kraze fiti w, li kraze karyè relasyon w. Tande m se mwen k ap pale. Gen de fanm ou pran nan lavi w li kraze fiti w. Pa gen moun serye menm lè fanm nan te renmen w k ap ka afiche l ansanm avè w paske ou gentan fè twòp dega nan relasyon. Ou panse yon fanm serye pral pran pè Jojo? Ou panse yon fanm ki gen klas pral pran pè Jojo?